ki branche Sante Pa m. Non mwen se Doktè Lynn, nitrisyonis kominote ayisyèn nan. Jodi a nan Sante Pa m, nou pral pale de maladi dorijin alimantè, ki vle di maladi ou ka pran nan manje ak sa ou bwè chak jou. Poukisa sa enpòtan? Mwen si ke se yon bagay ki rive nou tout deja, men ou gendwa pa t menm panse se sa l te ye. Gen defwa ou fin manje, ou konn santi vant ou ap fè w mal, osinon li ba w dyare. Konsa tou, ou ka santi ou vle vomi, osinon gen defwa ou menm vomi. Si youn osinon plizyè nan sa yo konn rive, sa ka vle di ou te fè maladi dorijin alimantè. Sa vle di ou malad akoz de sa ou manje a osinon bwè a. Nenpòt moun ka fè maladi dorijin alimantè. Men gen kèk moun li pi fasil pou sa yo met nan bouch yo a fè yo malad. Yo se moun ki aje, tankou moun ki gen 65 ane osinon plis, yo se moun ki gen mwens ke 5 an, yo se tou moun ki deja gen pwoblèm sante, moun k ap pran medikaman ki koz kò yo pa ka goumen ak bakteri e viris. Epi tou moun ki ansent yo. Moun sa yo pi fasil pou yo fè maladi dorijin alimantè, paske sistèm iminitè yo vin fèb. Nou fè yon emisyon deja sou kòman pou kenbe sistèm iminitè ou djanm, si ou rate li, al gade li sou YouTube paj nou ki se Sante Pam Show epi sou website nou ki se www.santepam.net. Ou te ka pa t konn sa, men gen anpil moun ki mouri chak ane akoz de maladi dorijin alimantè. Lè sa rive w, ou ka santi sentom nan pou kèlke minit ou fin manje, konsa tou ou ka santi sentom nan kèlke semèn aprè. Sentom yo parèt tankou moun ki gen grip. Gen defwa yon moun fè maladi dorijin alimantè, men li panse se gripe li pral gripe akoz de sentom yo ki sanble. Sentom yo se vomi, dyare, ak fyèv. Gen manje ki pi fasil pou fè moun malad ke yon lòt. Yo se poul, bèf, kochon, kodenn, lèt, fwi ak vejetab ki pa lave yo, ze ki pa kwit, fwi de mè yo avèk farin ki pa kwit. Vyann ki pa kwit osinon manke kwit yo, yo gen yon diferan kalite bakteri ladan yo ki ka koz moun malad. Bakteri tankou egzanp n ap pran se E. coli. Si w konn tande nouvèl pa bò isit lan, se tout tan ou tande gen yon pwodui yo retire nan stò yo akoz yo jwenn li genyen E. coli ladan l. Lè yo retire l nan stò an, se pou moun pa achte l, paske l ap fè yo malad. Kisa E. coli la ye? E. coli se yon gwoup de bakteri ki lòj anpil. Gen yon pakèt diferan kalite de E. coli ki egziste. Genyen ki ka fè w malad, konsa tou genyen ki p ap fè w anyen. Ou jwenn E. coli nan entesten moun avèk nan bèt. Epi ou jwenn li tou nan anviwònman an. Ou ka jwenn li nan manje ak dlo ki pa trete. Gen kèk E. coli ki bon pou entesten an, konsa pou l ka kenbe l an sante. Konsa tou, gen E. coli ki koz yon moun gen dyare. Li ka koz moun nan gen enfeksyon nan pipi, pwoblèm pou l respire, epi enfeksyon nan san li. Li ka gen lafyèv, gwo vant fè mal, epi E. coli ka menm afekte ren moun nan tou. Ok, nou di vyann ki pa kwit osinon manke kwit yo gen diferan kalite bakteri ladan yo ki ka koz moun malad, tankou E. coli. Malerezman, li byen fasil pou yon manje kontamine epi fè w malad. Pa egzanp, si jaden an wouze ak dlo ki kontamine, si fwi avèk vejetab yo osinon legim yo gentan kontamine depi lè yo nan jaden an, men ou p ap ka wè sa pa gade yo sèlman ak zye w. Etid ki fèt montre ke plis ke 20 pousan moun ki fè maladi dorijin alimantè, se lakay yo yo pran l. Se swa fason yo te prepare manje a osinon jan yo ranje manje a yon kote an fè yo malad. Yonn nan sa ke etid jwenn ki pi sal ka moun se tiwa frijidè yo. Lave frijidè an souvan, retire tout bagay nan tiwa frijidè an pou w lave tiwa yo byen lave ak savon epi dlo tyèd. Si tiwa a gen sant, mete 1 a 2 kiyè bikabonat nan yon ti dlo epi lave tiwa yo. Lòt sa etid ki fèt jwenn ki pi sal nan kizin moun, men li pa fasil pou wè sa, se blender nan kizin nou yo. Pi espesifikman, pati ki blende a. Le pli souvan, depi nou fini ak blender an, nou lave l epi mete l la. Men nou pa demonte l pandan n ap lave l. Sa vin rann tout pyès ki kache yo pa lave vre. Si w pa pran abitid demonte blender an pou lave l chak lè ou fin itilize l, kras sa w blende yo rete kache nan blender a. E yo ka fè mikwòb k ap fè w malad lè w itilize blender a ankò. Pran prekosyon pou w pa koupe dwèt ou lè w ap demonte blender an pou netwaye l. Lòt sa n pral pale de li ki kenbe kras nan kizin ou, se sa ou itilize pou ouvè mamit yo. N ap pale de sa nou rele pa bò isit lan, can opener yo. Lè mwen te leve Ayiti, se ak kouto m te konn ouvè mamit, men alèkile gen sa nou rele can opener. Genyen ki otomatik, konsa tou genyen ki manyèl. Yo byen fasil pou itilize, epi ou p ap riske koupe dwèt ou lè w itilize yon can opener. Men le pli souvan, nou fin ouvè mamit pat tomat la, epi nou mete can opener an la. Nou pa menm lave l. Apre sa, nou pran l ankò, nou ouvè mamit lèt lan, epi nou mete can opener an la san lave. Bakteri ap grandi an gran kantite nan can opener sa a e ou riske pou w malad. Pran abitid lave can opener yo chak fwa nou itilize yo. Ann pran yon lòt koze kounye a. Yonn nan sa ki vrèman komen nan kizin ayisyèn nan, pa bò isit lan, se jan nou deglase vyann nou yo avan nou kwit yo. Mwen konnen nou abitye nan kite vyann nan deyò pou l deglase pou l ka kwit nan demen. Se nan sa mwen menm tou mwen leve menm jan avèk nou. Men etid montre ke li vrèman danjere lè ou kite vyann nan deglase deyò paske bakteri ka grandi epi miltipliye ladan. Gen 3 fason ou ka deglase vyann san ou pa riske malad. Premye an se ou ka deglase vyann nan nan frijidè a, sa vle di ou retire l nan frizè a epi ou mete l nan frijidè a. Mete vyann nan nan pati ki pi ba nan frijidè a, konsa pou si li fè dlo, dlo vyann sa p ap tonbe sou lòt manje ou genyen nan frijidè a. Dezyèm fason w ka deglase vyann san w pa riske malad, se mete vyann nan nan yon sachè ki pa gen tou, pran vyann nan pandan li nan sachè an, mete l nan yon bòl dlo osinon nan yon chodyè dlo ki frèt. W ap bezwen chanje dlo frèt ou mete an chak 30 minit jiskaske li deglase e pare pou kwit. Twazyèm fason ou ka deglase vyann san w pa riske malad, se mete li nan microwave. Ou ka mete vyann nan deglase nan microwave, men fòk ou kwit li touswit apre ou retire l nan microwave lan. Mwen menm, pèsonèlman, fason mwen plis renmen itilize pou deglase vyann lakay mwen, se retire l nan frizè an, kite l nan sachè li ye an, mete l nan yon bòl ki ka pran tout sachè vyann nan, epi mete l nan frijidè sware avan mwen fè manje a. Pou mwen, se jan sa a ki pi fasil. Gen moun ki di yo konn kite vyann nan garaj osinon nan machin pou vyann nan deglase paske garaj ak machin fè cho. M ap di nou, evite fè sa. Evite mete vyann deglase nan machin ak nan garaj paske bakteri ka grandi nan vyann nan epi fè w malad. Mwen si ke gen kèk nan nou ki pral vle koupe tèt mwen pou sa m pral di la a, men m ap di l kanmenm. Li pa rekòmande pou nou lave vyann avan nou kwit li. Mwen di nou sa, non sèlman paske se rekòmandasyon an sa, men tou pou nou pa di nou poko janm tande pale de bagay konsa, si yon moun ta di nou sa. Poukisa se pa yon bon bagay pou w lave vyann nan avan w kwit li? Nan dlo vyann nan gen bakteri ladan. Lè nou ap lave vyann nan, dlo sa a ka al tonbe tout alantou kote n ap lave vyann nan. E w ka pa menm wè sa. Dlo sa a ki gen bakteri ka tonbe sou lòt bagay ki genyen pre w, tankou kiyè ak asyèt ki deja pwòp, e konsa bakteri an tonbe ap miltipliye. Men ou menm ki itilize kiyè a osinon asyèt lan epi men kòman ou tonbe malad men ou pa menm reyalize kisa k fè w malad. Fòk mwen di nou antanke yon jèn ki leve Ayiti, manman m te aprann mwen fè manje byen bonè. Mwen pa wè mwen menm ki pral manje yon vyann san lave, malgre mwen konprann poukisa sa pa rekòmande. Mwen pa wè mwen menm ki pral kwit yon vyann san lave bay manman m, sa te ka fè l menm chire batistè m. Sa mwen toujou rekòmande a Ayisyen parèy mwen yo, se pa mete twòp dlo nan bòl la lè n ap lave vyann nan. Pran anpil prekosyon pou dlo a pa vole. Lè n ap lave vyann nan, ale dousman. Pandan n ap lave vyann nan, evite pede manyen lòt bagay nan kizin nan, san men nou pa lave avan. Tankou evite pede touche galon vinèg la, evite pede touche pòt frijidè a, paske si nou pa lave men nou, tout mikwòb yo rete nan men nou epi n ap mete yo sou galon vinèg la ak pòt frijidè a si se sa sèlman ou te manyen ak men w san lave. Pran tout sa nou bezwen pou n tranpe vyann nan depi avan nou kòmanse mete men nou nan vyann nan. Epi, si w kapab, mete yon gan nan men w lè w ap netwaye vyann nan. Non sèlman w ap pwoteje men w, men tou l ap pi fasil pou w retire gan an, lave men w, epi pran yon bagay san pwoblèm si w te bliye l. Lè nou fin lave vyann nan, toujou itilize klowòks pou nou netwaye tout sa nou te itilize yo, tankou bòl la, kote bòl la te chita a, senk lan ak kouto a. Lè nou sot nan makèt, toujou mete manje ki bezwen rete fre yo nan frijidè. Pa kite ze yo osinon fwomaj yo deyò epi w al nan kabann. Mete yo nan frijidè kou w antre nan kay la avèk yo. Yonn nan fason ki pi efikas pou evite maladi dorijin alimantè, se lè ou lave men ou souvan. Lè nou soti, nou fèk antre lakay, pran abitid premye sa ou fè avan ou manyen anyen nan kay la, se lave men nou. Lave men nou avan nou fè manje, aprè nou fin fè manje, avan nou manje, aprè nou sot jete fatra, lè nou mouche nen nou epi lè nou sot nan latrin. Evite maladi dorijin alimantè depi lè ou al achte manje yo nan makèt la. Lè ou fèk rive nan makèt la, achte manje ki pa bezwen frijidè yo avan. Tankou ou ka achte pen, pwa avan ou al pran lèt avèk vyann nan. Manje ki bezwen frijidè yo, achte yo an dènye. E nan chòpin 4 la, pa mete tout manje yo ansanm. Mete vyann yo yon bò, ji yo yon bò, fwi ak vejetab yo yon bò, epi manje chèch yo yon bò. Li vrèman enpòtan pou w separe vyann nan chòpin 4 lan de tout lòt bagay yo. Konsa si vyann nan fè dlo, dlo a p ap tonbe sou lòt manje ou genyen nan chòpin 4 la. Gen anpil bakteri ki mouri lè yo kwit manje a byen, se sa k fè si manje a pa byen kwit, li ka fè w malad paske bakteri ki te ka mouri si l te byen kwit lan pa t jwenn ase tan pou yo te mouri lè w t ap kwit manje a. Itilize yon tèmomèt alimantè se yonn nan fason ou ka konnen si manje an kwit a yon tanperati ki touye bakteri selon de manje an. Mwen konnen nan kwizin ayisyèn nan nou pa vrèman itilize tèmomèt alimantè. Lòt sa mwen ta renmen nou konnen se lave fwi ak vejetab yo avan nou koupe yo. Pa lave fwi ak vejetab yo ak savon. Sèlman mete yo anba dlo, ou ka itilize yon bwòs ki fèt pou sa pou lave fwi ak vejetab yo avan ou koupe yo. Pa egzanp, lave melon an avan w koupe l. Si melon sa a te gen vye bakteri sou li epi ou pa lave l avan w koupe l, lè w koupe melon sa a, bakteri ka antre nan melon an lè ou fin koupe l. Mwen pa di pou w lave fwi ak vejetab avan ou mete yo nan frijidè. Ann di ou achte yon vejetab ki vrèman sal epi gen tè sou li. Ou ka lave li avan ou mete li nan frijidè a. Men, seche li avan ou mete l nan frijidè a. Dènye sa m ta renmen pou nou konnen se pran abitid netwaye telefòn ak pòt kle nou pote tout tan yo. Tout moun alèkile gen telefòn, e anpil nan nou mennen telefòn sa a tout kote. Èske w janm pran tan pou netwaye l? Menm pòt kle ki nan men nou chak jou yo, èske nou janm pran tan pou n netwaye yo? Nou ka itilize ti twal osinon papye ki fèt pou dezenfekte yo. Depi li gen klowòks ladan, l ap touye bakteri ak viris ki sou yo konsa pou evite malad. Kisa pou n sonje nan tout sa m sot pale la yo? Sonje nenpòt moun ka fè maladi dorijin alimantè, men gen kèk moun li pi fasil pou sa yo met nan bouch yo an fè yo malad. Sonje lè ou al nan makèt pou achte manje ki bezwen frijidè yo an dènye. Epi nan chòpin 4 la, pa mete tout manje yo kole ak lòt. Sonje lave men nou souvan, lè nou soti, nou fèk antre lakay la, pran abitid premye sa nou fè avan nou manyen anyen nan kay la, se lave men nou. Lave vyann avan nou kwit li pa rekòmande, men si ou vle lave vyann nan, itilize yon ti kal dlo epi ale dousman. Se tout sa n te pote pou ou jodi an. Sonje tout epizòd pase Sante Pa m yo, yo sou YouTube paj nou, ki se Sante Pa m Show, epi sou website nou, ki se www.santepam.net. Sonje kontakte nou si w gen nenpòt kesyon. Sante Pa m sou Instagram, li sou Twitter, epi li sou Facebook. Nou kanpe la jodi an, n ap wè yon lòt lè. Mèsi.